koze. Mesye oo. Pou jan m te byen a Sabine. L ap manje lakay mwen, vin dòmi lakay mwen. Menm rad li pa t genyen pou l te met sou li, se mwen ki t ap ba l rad pou l met sou li. Kounye a l ka panse l ka pran sa avè m. M pral montre l kiyès ki mwen menm. You know what? E nan Facebook pou m ale pou m pale a manmzèl pou m ka fè l konnen. Lè w wè l pa t ka manje an, lè w wè menm pantalèt li pa t ka met sou li an, se mwen ki t ap ba l yo pou m fè l konn ki moun ki mwen menm. Ala de koze. Pou manmzèl pa menm gen, like, gen, li pa menm wont non, pou l ta di konsa, oh! Non, manmzèl m p ap pale avè l. Pou Sabine pa menm wont, li pa menm krent menm, kounya se avè m li bezwen pale? I don't think so. I don't think so. Pou sa m fè pou manmzèl, non monchè. Sa twòp. Sa twòp. Kikis! Cheri. Sa k la? Oh non, ou konn ti dam ki rele Sabine nan, pa vre? Yeah. Ou konn valè bagay m fè pou ti dam sa, pa vre? E ti dam sa k bezwen ranse avè m kounya. Kounya, e non, e nan Facebook m monte pou m pale avè l, paske fò m al fè l konprann ki moun li ye nan Facebook. Wait, Makiz. Sa se ou live? Wi m live. Ak kiyès w ap jwe la? Ak Sabine? M fèk sot di w deja. Ban m di w yon ti bagay. Aksyon kokorat sa w ap ban m la m p ap pran l nan men w menm. Pèmèt mwa pou m derespekte w konsa. Bagay ti sistèm sa tankou m wè jan jèn fanm kokorat nan Facebook ap fè, ou p ap fè l. Pito w popilè nan yon bagay ke yon moun ka aprann de ou menm. Epi dayè kilès ankò? M kwè Sabine se bon zanmi w ke l te ye, nou te konn manje nan menm manje, mete menm rad, dòmi nan menm kabann. Dayè si w ta gen yon pwoblèm avèk Sabine pou diskite, poukisa se nan Facebook w ap vin diskite avèk Sabine? Hein? Lè w te byen avèk Sabine, se nan Facebook ou te byen avèk Sabine? Non. Reponn mwen kesyon sa a. Men non, men l pa ka pran sa avè m, fò m montre l egzakteman ki moun mwen ye, paske l ap monte nan Facebook pou l pale de mwen. Ah ben m ka konprann! Sabine li menm li twouve l kokorat ase pou l monte nan Facebook pou l pale de ou menm sa se Sabine. Ou se Makiz. Makiz ou gon ti pèp dèyè w. E pèp ki dèyè w la yo dèyè w nan bon sans. Ou konprann sa m ap di w lan? Yo swiv ou paske nou fè bagay ki pozitif. Nou pa nan voye moute, talè ou pral tande la ou pral voye moute sou ka Sabine, Sabine pral nan voye moute, next thing ou pral tande ou pral tounen yon kokorat Facebook, atis Facebook nan yon sans ki pa menm pozitif. M pa nan bagay sa ansanm avè w machè. Pa janm pèmèt ou fè m yon bagay konsa ankò. Next time ou gon pwoblèm avèk kèlkeswa li ye a, si w pa ka rezoud pwoblèm nan avèk moun nan de vizaj, pa janm pèmèt pou moute live nan Facebook pou al nan diskisyon avèk moun. Bagay sa se aksyon kokorat li ye. Ou pa wè jan y ap denigre yo? Kòmsi bann ravèt blanch mwen ki nan Facebook k ap joure tout lasent jounen, se sa w bezwen fè Makiz? Se sa w bezwen fè? Yon moun ke w te byen ansanm avè l, nou pa byen ankò, gon seri de bagay nou te diskite antre nou de, ke se pa, e pa t piblik ki te bezwen konnen l, Facebook pa t bezwen konn bagay konsa. Kite Sabine voye moute, men se pawòl ou pral nan reponn Sabine ok. Sabine vle fè kokorat pou l ap fè sesi, kite l fè l, dayè pou ou pa konn Sabine. Ok? Pa fè m bagay konsa. Oh oh. M ap di nou sa ankò fò n konn kòman pou n fè zanmi. Ou pa byen avèk Sabine ankò, sa k te diskite avèk Sabine, sa k te pale, dwe rete pèsonèl ansanm avèk ou menm. Pa gen nul rezon pou al live la ok. Ap fè ti bagay ti bagay kokorat tankou bann ti ti bagay kokorat bann medam yo ap fè a vire tounen ah ou te konn dòmi lakay mwen ou vòlè nèg mwen ou sesi nan Facebook depi tan lè pat gen Facebook live kisa nou te konn fè bann soumoun. Ok map delete li mwen delete li ah antouka mesaj sa m te vle fèl pase pou ni gason nan Facebook kap voye monte ki gen pwoblèm avèk yon lòt moun Ni fi nan Facebook kap voye monte ki gen pwoblèm avèk moun. Paske lè w te byen avèk on moun, sa k te pase antre nou sipoze rete antre nou. Menm lè nou youn ta prale kouto avèk lòt, sa k te pase antre nou sipoze rete antre nou. Medam, mesye, tanpri, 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 lè n gon zanmi, Lè n gon pwoblèm avè l, nou pa vle pale avèk moun sa ankò, jis pa pale avè l. Pa monte sou Facebook, sou YouTube, nenpòt sosyo medio, pa monte sou li menm pou n al pale moun sa, pou n al denigre moun sa, paske lè nou te byen an, Facebook pa t konnen. Sa n te konn ap pale avan, Facebook pa t konnen. Se pa kounye a pou n bezwen, kou n pa byen avèk moun nan, pou n pral pale moun nan mal. Pou n pral pale sa moun nan te pale mal ansanm avè nou. M kwè nou menm ki Ayisyen, nou vo plis ke sa. M pa kwè ke pou n ap bezwen desann tèt nou depi nou gon pwoblèm avèk on moun, si nou te konn chanje kilòt avèk moun nan, fò n bezwen ap pale l. Si moun nan te konn gon kòsaj nou te konn mete l, fò n bezwen ap pale l. Nou bezwen sispann ti sistèm sa yo. Bagay sa yo li pa bon. Li pa bon ase. Facebook rele anmwey. Ase! Ase avèk ti bagay, ti sistèm sa yo. M te byen avè w, Sabine. M pa ka byen avè w ankò, nou p ap zanmi ankò. M pa bezwen monte m pral pale w mal pou m di w te konn manje lakay mwen, pou m di m te konn prete w lajan, pou m di w tout, non, sa pa merite l ankò. Mezanmi, tanpri, m priye nou an gras, sispann, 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 nou vo plis ke sa. Nice, m panse sa bèl wi.